Yon militè fizye tèt li, misye mouri an. Se jan w tande enfòmasyon an fanatik Stat TV, ebyen yon militè FADH rive fizye tèt li akoz li pa vle al pase mizè nan men zèfèyis yo. Li fizye tèt li, li swiside, ebyen tout detay, tout enfòmasyon anndan videyo sa, sa fè nou tris, sa fè nou mal pou fason ebyen dirijan yo ap trete ebyen fòs lòd yo ki vle etabli yon sekirite nan peyi a. Pa bliye ou menm ki fèk branche sou Stat TV, like, abòne, pataje pou videyo nou rive pi lwen, pou videyo sa kapab rive nan zòrèy CPT a, nan zòrèy Alix Didier Fils-Aimé. Sitiyasyon an kontinye katastwofik, gen moun an Ayiti ki te gen pwòp kay yo, yo oblije ap mache nan lari penpenyen san okenn objektif, tandiske se yon seri de gran pwofesyonèl, enben zèfèyis yo kontinye atake, bandi kontinye mete yo nan lari, enben nou wè sitiyasyon sa a, li plis agravan ke l ta agravan. Ebyen kisa nou menm nou kapab fè? Ebyen fas a enkyetid, ensètitid ki genyen nan lavi kotidyèn popilasyon an, n ap mande pou gouvènman an pran gwo dispozisyon sekirite, ebyen pou sitiyasyon an kapab chanje. Byenke e pa jodi a pèp la ap pale nan zòrèy dirijan yo. Ebyen sa n ap swiv la, ebyen nou kapab finalman konkli ke ebyen gouvènman an lage peyi a anba men bandi. Yon lòt enfòmasyon k ap gaye, ebyen prezidan Salvadò a vle ede Ayiti, li vle antre Ayiti volontèman pou kapab ede nou kwape bandi yo, pou fè bandi yo travay rekonstwi tout sa ke yo te kraze. Malerezman Etazini mete pye sou kou n, li pa ka kite nou pran okenn desizyon e dirijan nou yo tou se yon seri de dirijan tèt anba ki pa janm vrèman ebyen kapab pran yon desizyon ebyen yon fason pou nou kapab sòti nan sa n ye la akoz yo pè pou yo pa pèdi viza, yo pè pou yo pa ebyen pran kay yo yo genyen Ozetazini paske se la total envestisman yo fèt depi Etazini sèlman di l ap blanchi kont yo, non l ap fèmen kont yo, l ap jele kont yo, ebyen sa gentan fè yo panike sèlman pou yo vann peyi a bay ebyen nou te kapab di lòt ebyen dirijan ki pa menm fè pati de Ayiti men ki sèlman ap eksplwate yon seri de enterè ekonomik. Pa bliye, ou pral tande tout detay, tout enfòmasyon sou fason militè FADH sa te rive pèdi lavi l e fason tou ameriken negosye sekirite anbasad yo nan peyi Dayiti. Tout detay, pa bliye like, abòne, pataje, kòmante pou ou kapab toujou gen videyo sa e jwenn videyo nou yo nan tout okazyon ke n prezante yo. Paske, yo, misye wè ke bandi yo ap rive sou li paske bal li vini. M pral ba n detay, m pral ba n enfòmasyon. Paske m wè l yon kote, m di kèt ban m tcheke pou m konnen èske an reyalite se yon bon bagay. Yo di m wi. Misye al afwonte bandi yo. Misye al tante pran kadav yon frè dam ni k tonbe. Nan moman misye al tante, misye pran nan sènay. M pral eksplike n trè klè. E bagay la rete konplike nan moman w ap tande m la o nivo de depatman de Lartibonit. Maten an la byen bonè, nèg sa vyen atake kowalisyon Jan Deni. Kisa bagay la ye, pran ti chèz ba nou. Anpil detay, anpil enfòmasyon. Anbasad amerikèn negosye sekirite espas anbasad la, paske tout nan do anbasad amerikèn se bandi, bagay la vrèman konplike. Pran ti chèz ba nou, ansanm de pwen sa yo ak divès lòt ke nou pral devlope avè w nan emisyon Tout Peyi a, san nou pap mete, san nou pap wete. Tou Nan moman an la, sitiyasyon an konplike, bagay la rèd. Hum! Gen yon sòlda FADH ki tonbe. Men, nan sikonstans misye tonbe a, misye tonbe an ewo. Men, m ap gade sikonstans lan, m di shit, si se pa nou menm ki valorize efò l, se kòmsi sa l te fè yo ap pase an ven. Paske peyi a kore gang, peyi a kont lapolis. Se sa ke m wè. Leta kore gang, leta kont lapolis. Kisa bagay la ye? Nan kad pye sòl ki t ap fèt Pako dènyeman an, te gen plizyè militè k tonbe, polisye tonbe. Sa nou te konnen. Men, pandan m ap di nou sa tou, gen anpil bandi k tonbe tou. Paske te gen pèt nan tou de kan yo, men te gen plis pèt nan kan bandi yo ke nan kan lapolis ak lame. Te gen plis pèt nan kan bandi yo. Kisa bagay la ye? Se patnè ki nan do Samuel la, daprè sa ke m ta aprann, se misye ki ta tonbe. Misye tonbe. Moun ki t ap goumen yo, dizon nèg patizan, patnè ki te nan do Samuel la, e du 109, ekip Samuel la, Yo wè ke yo pap ka pran kadav misye. Yo di y ap repliye. Enben, jèn militè la di ke li se militè, li pap abandone kadav pèsonn sou teren an, ke l mouri. Li pap abandone kadav la. Misye ap pwogrese pou misye al pran kadav la, pou misye repliye. Misye di l ap repliye avèk kadav frè a. Li pap repliye konsa. Misye ap pwogrese, misye ap pwogrese, misye ap pwogrese. Misye tèlman gentan ap pran bal. Kòmsi m ka mete w alèz pou m di w sa pa pèse konsa. Ou konprann sa m di w lan? Yo tèlman ap fè bal sou misye, misye ap pwogrese. Misye di fò l pran kadav la. Misye pa menm a 1 mèt de kadav la. Misye pran yon bal nan pye. Baw! M pa konn si se yon bal. La misye atè a. Pandan misye atè a, misye ap fè rezistans toujou, misye ap pete bal a nèg yo toujou. Lè misye santi ke bagay la vrèman konplike, bwa a mare, manch long nan, misye retire l nan kou l, li mete l atè, epi misye rale 9 milimèt ki te sou li a, misye baw! Misye pa mouri paske li te vle pwoteje tèt. Paske gen baz, misye te ka toujou al nan baz li, li di, what the fuck, de bagay pako. Non. Misye mouri paske l te vle pwoteje nou. Paske l te vle pwoteje fanmi l, zanmi l. Paske l te vle pwoteje nou menm k ap viv Kanapevè, ensi ke dot lòt zòn ki poko atrape avèk maladi sa k ap sikile depi kèlke ane anndan peyi a, ki se ensekirite. Paske si misye te vle, misye te ka di, l ap mouri vre, l ap mouri nan moman baz li voye l al goumen, yo pa t voye misye al goumen. Misye fè devwa l antanke sòlda, antanke vayan sòlda. Li di l p ap kite bandi yo rive sou li, li pral mache pran yo. Men malerezman misye tonbe. Misye tonbe, misye di l p ap kite nèg vin pran l tou vivan, fè l fè makak la. Misye fiziye tèt li alèz. Yo, w ale, ou pa gentan wè nouvèl Ayiti. To ou ta, l ap fèt, menm lè se san ou. E l ap fèt sou san Viv Ansanm, ou mèt kwè m. Paske, pa gen okenn peyi omond ki fonksyone jan Viv Ansanm vle peyi a fonksyone a la. A, pa gen okenn pwoblèm, nou pa gen okenn pwoblèm a bandi, Lanmò 100 jou anba mòn kabrit, l ap fè tchèk, bagay. Jan ki peyi ki fonksyone konsa? Kounye a la pou, kòmsi, ban m yon peyi nan mond lan n konnen ki legalize bandi. Kòmsi lè yon nèg ou se bandi, ou legal. Ban m yon peyi nan mond lan n konnen ki konsa. Men se sa Babekyou vle. Babekyou vle pou l legal. Kòmsi Babekyou ka al nan nò, nan sid, alèz jan l vle, sou pil machin li, pil nèg li nan do l. Ban m yon peyi nan mond lan nou konnen ki fonksyone konsa. Layite kò nou. Paske pa gen fòs vrèman la ki ka kontrekare nou. Men mesye m ap di nou sa, nou pa enbatab, nou pa imòtèl. Sa ka rive fòs ki gen la kounye a pa ka fè nou anyen. Men mesye on ne sait jamais la vie. Nou pa janm konn ki kout plim ki ka fèt. Dayè yo pral mete nou nan lis òganizasyon teworis. Sa vle di ke tout sa, tout sa yon peyi ka itilize kont yon teworis, yo pral itilize l kont nou menm. Nou mèt kwè m. Paske Viv Ansanm gentan pran etik la, tankou pou Lèzetazini Damerik, Viv Ansanm se yon regwoupman teworis ke l ye. Sa vle di ke yo ka frape n a dwòn, yo ka frape n a misil, yo ka frape n a èvè bagay li ye a. Men m ap di nou bagay trè klè. Sa k gen la, nèg ki la yo se yo k pa vle rezoud. Imajine w Smith Augustin fè yon ti vwayaj dènyeman an la avèk yon pakèt moun li pran, swa nenpòt 15 moun met nan do l, e 100 000 dola ameriken yo, lè e peyi a peye pou vwayaj sa sèlman. 100 000 dola ameriken. Poukisa lajan sa yo pa envesti nan sekirite peyi a? Gen de jèn ki deyò a, poukisa nou pa rantre yo, fè fòmasyon 3 mwa pou yo? Poukisa nou pa kreye kò sekirite nasyonal de manyè volontye? De volontye ka vini, vin ede peyi a goumen paske n ap travèse yon kriz enòm. Kreye VSN, tounen avè l, Volontaire Sécurité Nationale. Fè retou avè l, di jèn 18 a 30 an antre, di sa, granmoun de 30 a 40 an ka rantre pi rèd, swa pou ekspètiz, swa pou yon pakèt lòt bagay. Ou konprann? Sa vle di ke n ap bezwen tout sa yo. Oubyen tou m pa konnen nou ka di 30 a 40 an, sa n ap, nou ka pran kèlke grenn moun pou jere de seri de bagay tankou dlo, lòt bagay. Men nou pran jèn 18 a 30 an. Gon pakèt bagay k ap ka fèt. Lèzetazini li menm, anbasad amerikèn negosye pou sekirite batiman l lan. Ou pa ka manyen l konsa. Antouka, m aprann la ke nèg koalisyon yo atake, ke Savyen atake nèg koalisyon Jan Deni yo nan fyèf yo. Anpil kout bal ap pete nan moman an la, koalisyon mete pye l atè. Bagay la konplike. E n ap mande nèg koalisyon yo kontinye manje ti vòlè sa yo, paske on jou fò l jou pou depatman Latibonit.